So, sa vle di pou moun ki vle fè l konprann kòmsi mwen, moun TPS yo, kòmsi yo konfòtab paske TPS, no, it's not true. Sa se yon false narrative. Right, but now, then why somebody that has TPS come here, you build a home, you have homes in different states, you have cars, you have business. Èske w ap kite m reponn? Reponn pou M ap reponn ankò paske te gen toujou gen pwomès refòm imigrasyon. Se refòm imigrasyon ki pa fèt. Dayè, moun ki yo menm, petèt ou pa branche imigrasyon, ou pa konnen bagay kesyon advocate k ap pale. But moun ki gen des grandes organisations Ozetazini, pa egzanp, Immigrant Institute, American Immigrant Institute, the American Immigration Lawyers, pou m site sèlman sa yo, tout moun sa yo ap di w ke immigration reform is due in United States paske sistèm nan broken, the immigration system is broken. So sa vle di, they always talk about it, but guess what? Sou Donald Trump, puisque Donald Trump te eli avèk yon pwomès de mass immigration, puisque Donald Trump tou genyen, kòman on appelle, Heritage Foundation, mwen kwè se Heritage Foundation, ki genyen kesyon de Project 2025, m pa konn si nou tande pale de li, pwojè 2025, ki li menm gen ladan ethnic cleansing. So, sa vle di, aktyèlman la, sa, and that's a bigger picture, and that's why I said, let's have another, let's bring, let's go back to, let's have another show about, to see the bigger picture. We cannot limit the conversation. Nou pa kapab limite konvèsasyon sou TPS, TPS, paske dèyè TPS lan, gon pi gwo konvèsasyon ki menm andeyò de kominote ayisyèn nan, ki se li menm sa li ye, se ke depi 1994, statistik montre ke an 2030, blan yo ap an minorite Ozetazini. E Bill Clinton te fè deklarasyon sa lan inivèsite. Ce qui signifie, sa nou wè k ap fèt lan de mass deportation, li pa target ayisyen. Li se yon ajanda blan ki yo menm santi ke yo pral an minorite, e kounye an, fòk yo fè etnik e lavaj rasyal. Of course. Mentnan, eben, fò nou pote konvèsasyon an la. Nou pa kab kite konvèsasyon nan TPS. Yeah, but Mentnan, atann, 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 yon lòt bagay. Non, non, non. Non, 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 non. It's not about focus because, jisteman, se sa k fè lè w poze kesyon sou kesyon TPS, pou why we focus on TPS, fò m eksplike w, se no, we're not focused on TPS. We want to bring the larger conversation, the bigger conversation, the deeper conversation to your audience, ke yo ka konprann ke pwoblèm nan se pa yon just yon kesyon de Ayisyen ni de TPS. But On dènye bagay m ap di, eskize m, eskize m pou m di w, se ke nou menm Ayisyen, sa k fè nou santi nou target, se paske, en, dyaspora ayisyen an ki de plis de 1,5 milyon, se gwoup imigran nwa ki pli laj, ki pli enpòtan an tèm de efektif Ozetazini. Right, that I know. That's one. Non, pa fò w di an sou an konnen l. De deux, Ayisyen reprezante un tiers de la population noire aux États-Unis. Ce qui signifie, si y ap fè lavaj rasyal, an anglè ethnic cleansing, yo kòmanse ak sa pli vilnerab yo. It's easier to end TPS than pou yo kounye an, pou yo di ke, e pou y al dèyè lòt moun. Dayè, ou pa wè pwogresivman y ap pran, y ap kanpe, yo bezwen kanpe birth right certificate, birthright, kòman, citizenship, Citizenship. The birthright. Yo bezwen, yo pral nan dosye moun ki sitwayen ameriken pou yo chache yon virgil pou yo retire citizenship ou lanmò, yo pare pou yo menm depòte ameriken. Ce qui signifie, wi, mwen menm, m toujou vle ke nou Ayisyen pa kenbe pwoblematik TPS lan ti nivo TPS Ayiti, TPS Ayiti, because it's an opòtinite non sèlman pou nou pale de pwoblematik Ayiti an, kòman fè nou nan sa nou ye, kòman fè nou gen enstabilite, teworis sou moun, e trafik zam k ap sot an Ayiti, k ap sot Ozetazini al an Ayiti yo. Fò tout sa yo se layers of the conversation about TPS, and then also the white supremacy agenda, which is, let me tell you, the immigration crisis didn't start with Trump. Actually, w ale an Itali, w ale an Almay, w ale an Frans, w ale an Angletè, gen kriz imigrasyon, e li vin trè politik. I'm gonna let Deborah speak because Deborah has something to say, but what I will also say is this, right? There needs to come a point where we take accountability. And for the most part, at the end of the day, absolutely, you know, I want TPS to continue for Haitians, but I don't want a temporary solution for TPS for Haitians. But in the same breath, right, I feel that we do not take accountability. And that's one of our biggest problems as Haitians. And that's where, pifò de fwa, mwen panse ke nou gen yon sense of entitlement. Paske se nou menm ki abolish slavery first, we this, we that. But there has to come a point where we must start to take some type of accountability for the way we are treated, for the way, you know, situations come about, even down to people that are in politics that are Haitians. You don't work for us, but yet you want our vote. E pou nou pran sa an, ki jan yo di mo an kreyòl, wè? Responsabilite nou. Wi, se sa. Ok, paske Ayisyen ap vini, l ap di w konsa, wi, vote pou mwen, m ap fè sesi pou nou, m ap fè sela pou nou, epi y al nan pouvwa, and kisa? Anyen! So, Thank you. This is what I would say. Konvèsasyon an vire nèt, li pa nan sèlman TPS, but li vire. And I like it. Men sa m ap di, since we being candid and we being open, right? M ap kenbe chapo, m ap kenbe chapo avoka mwen, but m ap mete chapo ayisyen mwen nan tèt mwen tou. Wi. M pa pral di ke nou entitled. Gen moun ki entitled. Gen anpil moun ki entitled. E m ka di w nasyonalite ki entitled. As an immigration attorney, m ka ba w egzanp. Kiben yo? Nasyonalite ki entitled. Lè yo parèt nan biwo. Ok? Ah, verite ap tonbe. Men, m pa di ke Ayisyen yo entitled, an jeneral, si m ap jeneralize li, m pa di Ayisyen entitled. M ap di Ayisyen complacent. Ayisyen, sa yo jwenn nan, yo rete avè li, yo konfòtab avè li. Yes. Enkonfòtabilite sa vin ba yo an ignorance. Correct. On parèz. Yes. E sa ke mwen ka di de nasyon pa m. Poukisa mwen di w sa? Gen apeprè 600, 600,000, 600 000 moun ki ka gen TPS. Gen 350 000 moun ki gen TPS. M ap pale de Ayisyen sèlman. So, m ka di w, la sèlman ou wè gen 250 000 moun ki te gen opòtinite pou yo te gen yon estati nan yon moman, ki chwazi pa fè li pou yon rezon pou yon lòt. Comfortability. E m ap pale de moun ki menm vini anba pwogram CHNV an ke nou renmen rele pwogram Biden nan. E ki te ka aplike pou TPS, ki pa t janm fè l. So, sa se yon gwoup 1, pa vre? Men pwoblèm pa nou. E menm m ka di w kounye a, depi novanm 2024, n ap rele, n ap goumen, n ap pale, nou nan radyo, nou nan televizyon, nou nan legliz, nou nan lekòl, nou toupatou. Nou avoka, men menm, gen Vanessa, gen Alex, gen Cassandra, yo toupatou. Nou travèse, nou soti Florida, nou monte Boston, n ale New York, nou desann Kalifòni, n ap pale avèk pèp ayisyen an, pa vre? Pou nou di, 1, either prepare w, 2, al pale avèk yon avoka, oubyen 3, pou wè si w gen yon jan w ka ajiste estati w pou w ka fè li. E m ka di w jodi an, sa w ap di an, ke se pa de kesyon de entitlement nan, se ignorans nou. Valè Ayisyen ki gen timoun ki gen 21 an, 22 an, 23 an, 25 an, ki pa janm fè yon aplikasyon. Konn poukisa? Paske yo te gen ti kat travay la nan men yo, TPS la nan men yo. So yo pa t wè rezon pou yo te avanse pi devan, pou yo te ka ajiste estati yo. So yes, lè moun yo ap di, lè DHS ap di, poukisa nou pa t janm ajiste estati yo? Gen moun ki te ka fè l, but ki pa fè l. Gen anpil moun ki pa ka fè l, men gen anpil moun ki te ka fè l. Gen moun ki marye, mari yo avè gwo biznis, yo pa janm fè anyen. Poukisa? Paske yo te gen kat travay la, what's the reason? Yo konfòtab. Yo konfòtab. Gen paran ki te gen citizenship, yo pa janm aplike pou pitit yo. Poukisa? Depi 2010 ou gen citizenship ou, poukisa timoun nan gen TPS, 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 kounye a timoun nan gen 21 an, kounye a w ap mande ou mete de men nan tèt, kisa pou fè, lè ou te ka aplike pou timoun nan depi tan dat. So no, the ignorance in our community is loud. Li fò, li pale fò, e sa se pwoblèm pa nou, ke m ap di. Èske yo te sipoze tèmine TPS lan, jan yo fè l lan, jan lalwa di l lan, se pa konsa pou yo te pase avè l, e I stand on that, mwen dakò a sa. Ok? I stand on that. Men èske gen anpil, m pa di tout 350 000 moun yo, men èske gen anpil ki te ka ajiste estati yo pa yon family petition? Yo te ka fè li. Èske genyen ki te ka fè through the work, could do it, employment, business base? They could have. Gen moun, I can talk about my people, where yo ti anpil nurse. COVID rive, there was a shortage of nurse. N ap rele al fè, al travay pou yon agency ki ka aplike pou ou. Ou konn pou ki sa? Yo pa vle. Pou ki sa? Paske si m al travay pou sa, l ap ban m 50 dola. But agency sa ap ban m 38 dola. Yes, l ap ba w 38 dola, but l ap aplike pou ou. Oh no, ban m ka travay. So it's not important. But now you're going crazy. Okay? So there are people that could adjust it. There are people that employer yo te mande yo, èske w vle pou nou petisyone pou ou? Paske yo pè pou yo pa jwenn yon travay, olye ke yo te di wi, yo di non. And then now it's too late. Because the process, lè pou yo fè process lan, w ap gentan san estati, ou pral pèdi travay ou, pa vre? So gen lòt moun ki te ka ajiste l, gen lòt moun ki te victim of crimes. Kote yo te ka ale lapolis, kote yo te ka vin nan avoka, kote yo te ka fè yon viza U. But, o bagay sa pran 10 an, se pa gen moun ki kan lè pase Ayisyen. Oh, manman se Ameriken, pou ki sa pa fè yon petisyon pou ou? A, men, la m tande sa pran 10 an, 12 an. 10 an, 12 an, fè 14 an, 15 an isit. Pa vre? So, yes, there were a lot that could adjust. And ki pa fè li. Gen anpil moun ki fè gagòt avèk dosye yo, paske yo pa vle al peye avoka. Yo pa vle al peye avoka ayisyen. Yo pito ale deyò a bay sa yo rele notè yo, ki fè gagòt a dosye yo. Epi kounya menm, y ap rele anmwe. Anpil moun te ka ajiste. But, tankou moun ki vini under HREFA, family petition sa yo, yo te ka ajiste. Men yo fè gagòt a dosye yo, e yo pa pale avèk avoka. So no, if we need to be held accountable, there are a group of people that should be held accountable. Gen yon gwoup ayisyen ki ta sipoze pou nou, kòman di an kreyòl la? Held accountable. Pran responsabilite yo. Pran responsabilite, ki te ka ajiste estati yo. Gen yon gwoup nan yo ki te ka fè l. M ap ba w egzanp. Gen anpil moun ki te marye, pa vre? Yo te vini nan dekolaj, nan bato, yo vini avèk yon, you know, san estati. Lalwa di ke lè w vini san estati Etazini, gen eksepsyon, tankou si w te marye yon moun ki te nan militè, men si w vini san estati Etazini, ou pa ka janm ajiste nan peyi Etazini. Pa vre? Se pou retounen nan peyi w, oubyen yon lòt peyi ki ka pou fè pwosesis la. Mwen ka di w konbyen kliyan ki te vin gen TPS ke nou beg. Si w pa ka tounen Ayiti, ann al chèche yon viza Meksik pou ou, ann chèche yon viza Bahamas pou ou, ann chèche yon viza Sendomeng pou ou, pou w retounen, pou just sòti nan peyi a. Retounen, vini avèk yon estati legal pou nou ka ajiste. Oh, men m pa sòti isit lan. E m pa fè one pòt. Mwen p ap kite one pòt. And guess what? All of them kounye a, yo tout gen I-130 approve. But yo pa ka ajiste estati yo. Non sèlman tèti, complacent. So, yes, a lot should be held accountable. But there is a lot of victim as well. So, I want, there's both side of it, right? Gen anpil moun ki sipoze, nou sipoze fè responsab estati yo, ke yo pa gon estati stab kounye a. Men gen anpil moun tou ki pa t gen chwa.